tande granmoun yo ap di. Ou konprann, mwen pa ka chita ap di menm bagay granmoun yo ap di, paske mwen menm, m gen edikasyon pa m tou. N ap viv nan yon tan modèn, ti bagay la ap grandi jenerasyon an jenerasyon. No, bagay sa fò l fini. Mwen menm se sa m konprann. Gade, wouyy, m pa wè kòman m ta esplike bagay sa. Se yon pi gwo bagay ki te ka rive. Bonjour, bonsoir tout moun, kòman nou ye? M espere ke nou tout anfòm gras a Dye. Mwen menm m anfòm ak Jezi. Byenveni ankò sou chanèl la nan yon lòt videyo. Videyo jodi a nètman diferan avèk premye yo, men map fè nou konnen ke nan chanèl sa tou nap jwenn tout tip de videyo, konsèy, eksperyans, aktyalite oubyen ide pam oubyen opinyon pam. Se konsa, se sa nou pral pale plis sou chanèl la. M pa konnen pi devan petèt si m ka chanje kèk ti bagay, men pou moman sa yo se sa plis m ap fè. Si w renmen jan de videyo sa yo, m envite w abòne w, konpate l avèk yon moun ou panse ki ka renmen l, kòmante anba, di m kisa w panse de videyo a tou. Avan m rive pi lwen avèk videyo a, m ap prezante m, non pa m se Christy epi byenveni ou lakay ou. Mete w alèz. Avan tou m ap eskize m pou yon bri, si nou tande yon gwo bri, se besino yo oubyen vwazen yo k ap fè gwo mizik yo la, sa vle di m pa ka anpeche yo fè bri, konsa tou fòk mwen travay videyo a. Brèf, nou pral pale de timoun jodi a. Pitit, nan bon sans. Nou pral pale de pitit. Ki wòl pitit nan yon fwaye oubyen nan lavi yon fanm? Epi, èske ou janm fin prepare pou fè pitit? Epi a ki laj tou ou ka fè pitit? Oubyen yon fanm ta sipoze fè pitit? Nou pral pale de sa yo, m espere videyo a pa twò long. Si m wè l twò long, gen bagay m poko reponn, m panse se 3 kesyon. Si m wè l twò long, gen sa m poko rive sou yo, m ap koupe l, epi m ap fè yon pati 2. Pou videyo a pa twò long, paske m pa renmen lè videyo twò long mwen menm. M pa konn pou nou menm, men m pa renmen l mwen menm. Brèf. Avan nou kòmanse, m ap fè yon brèf rapèl. Pitit, se yon pi gwo bagay ki te ka rive nan lavi yon fanm. Pou m pa di li pi gwo, li se yonn nan pi gwo bagay ki ka fè yon fanm santi l fanm. Èske nou konprann sa m di an? Ki ka fè w di wi, ou se fanm, bagay sa yo. Alò, gen anpil lòt rezon tou wi. Men sa vle di, w ap wè yn fwa ke timoun nan poko fèt, w ap santi w manke yon bagay. Ok. Timoun se yon, kòmsi m ta di yon mirak li ye nan lavi fi. Se de bagay ki rann fanm fanm, de pi gwo bagay digamon. Se premye bagay la se règ. Fò w gen ti wouj. Ou sipoze gen ti wouj chak mwa. Si w pa gen ti wouj chak mwa, konnen w manke yon bagay. M mèt di w ou poko fanm. Paske se yonn nan pi gwo, se yonn, se yo de. Se yonn vin avan epi yonn nan lòt la vin dèyè. Se gen règ ou sipoze gen règ ou chak mwa. E dezyèm nan, fòk ou fè pitit. Rès bagay yo ap vini aprè. Alò, sa m konprann. W ap wè, depi, m konn tande granmoun yo ap di, depi gen moun ki konn fòme anndan bagay sa yo. Sa m pa gen twòp ide sou li non. Moun, ou tande moun nan fòme anndan, malgre tou, ou tande gen moun tou, menm lè w wè l pa fòme deyò, li ka toujou ansent. M konn tande granmoun yo ap di. Ou konprann, mwen pa ka chita ap di menm bagay granmoun yo ap di, paske mwen menm, m gen edikasyon pa m tou. N ap viv nan yon tan modèn, timoun. E pa tout bagay se ansyen granmoun, bagay la ap grandi jenerasyon an jenerasyon. No, bagay sa fò l fini. Mwen menm se sa m konprann. Timoun se yon pi gwo bagay, timoun. Gade, wouyy, m pa wè kòman m ta esplike bagay sa. Se yon pi gwo bagay ki te ka rive. Yon pi gwo bagay, yon pi bèl bagay, pou m byen di l, ki te ka rive nan lavi yon fanm. Lè w rive, ou fè yon bebe, epi bebe w kenbe nan men w, epi trè byento k pral rele w manman. Wouch, pa gen bagay bèl konsa Jezi. Men, men, men. lè w nan pozisyon ki byen detèmine ou di mwens pozisyon ki plis pozitif la lè w fè l li pi bèl toujou. Sa vle di li bèl lè w fè pitit lan, apre w ap wè ti pitit ou ap grandi bagay. Bon si l ap grandi menm li pa janm malad sa se yon lòt koze. Ou pa nan koze kouri lopital pasi pala. Bagay sa yo, ou di mwens ou wè timoun nan fèt, li an sante. Li gen tout ponyèt li, tout crâne li, tout bagay li nèt. Li pa manke anyen. Sa se yon lòt felisidad li ye timoun. Brèf, avèk ti pati sa. Kounye a nou pral di konsa, ann reponn kesyon sa. Èske yon moun janm prepare vre pou resevwa yon bebe nan lavi w? Èske w ka prepare vre? Oubyen ou ka prepare wi, èske ou fin prepare? Pa egzanp, m konnen m ap bezwen 100 000 pèso oubyen 100 dola ameriken pou m gen yon timoun. Èske w panse si w ap bezwen 100 dola ameriken an, ou gen dwa fè 5 an w ap travay, ou pa janm gen 100 dola ameriken sa a? Ou di mwen 100 000 pèso sa a jis pou fè pitit la. Mwen menm nan avi pa m, moun pa janm fin prepare pou fè yon timoun. Ou di mwens, pou fè yon pitit, a, m ap prepare m. Sitou, sitou zafè lajan menm. Kòb. Ou ta di konsa depi w gen tan kòb, ok, ou prè pou fè pitit, manti. Omwen, ou ka prè sou tout lòt pwen yo. Ou ka prè sikolojikman, ou di mwens, ou ka prè, se kòmsi nan fizik ou, ou santi w prè, bagay sa yo. Men, nan zafè kòb, moun pa janm fin prepare timoun. Pa janm fin prepare. Gade, se kòmsi toutan w ap mete kòb la pou fè pitit la, epi gen bagay k ap vini. Gen bagay k ap vini. Wi, m ta vle pou pitit la tèl bagay. M ta vle pou l tèl bagay. M ta renmen lè l fèt, men kòman pou l ye. M ta renmen lè l fèt, men tip de rad m ta renmen pou l mete. M ta renmen lè l fèt, men tip de tenis, men tip de sandal. M pa konnen, men kòman m ta renmen leve l. Men mak krèm m ta renmen sèvi pou li. Men mak rad. Osea, men, men, men. Ou pa janm fin prepare vre. Ou pa janm fin prepare. Ou la w ap prepare. Ou la w ap prepare. Pa egzanp, ou gen dwa gen 25 an, epi w di, a, m poko ap fè pitit. Bagay sa yo. Ou di mwens menm lè w te nan yon fwaye, wi. A, m poko ap fè pitit, m ap prepare toujou. Lè m ap fè pitit mwen an, woy, pou m ba l tout sa l bezwen, woy, pou m sesi, pou m sela, pou m kwè. Dèfwa w gade ou pran 26, ou pran 27, ou pran 28, ou pran 29, ou pran 30 an, ou poko janm fin prepare, epi w la w ap prepare. Ou la w ap prepare, lè w gade w nan 32, w ap moute. W ap moute, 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 ou pa janm fin prepare. Paske pou pitit, moun pa janm fin prepare. Depi w tande timoun nan nan vant ou la plop, pou timoun nan grandi, rive jis 18 an, pou l ka travay pou tèt li, pou l fè kòb pou tèt li, timoun. Si yon manman ta di konsa, pou l bon m yon tarif, pou l bon m yon tarif, depi timoun nan nan vant li sèlman, pou timoun nan rive 17 an, pou l ban m yon tarif, konbyen kòb li depanse nan timoun sa a? Mwen menm Bondye mèt tou retire moun sa a sou tè a, l mete l bò nan syèl la, bò kote l. Depi yon moun ta di m bagay sa a sèlman. Ou ta di m, lè l gen, lè l te gen 6 mwa, men konbyen kòb m te depanse, lè l te gen 3 mwa tan, men lè l te gen 1 an tan, lè l te gen 9 mwa tan, lè l te gen, kòman, 2 zan tan, 1 an edmi tan, lòt tan, jiskaske w rive 17 an. M ta renmen yon moun ban m yon tarif. Oubyen yon moun ki te logre fè eksperyans sa a, ki konn konbyen kòb li depanse nan yon timoun. M ta renmen yon moun ban m yon ide. Pase mwen menm, lè m ap gade, pa gen okenn posibilite pou mwen, pou mwen menm. Petèt pou yon moun ou gen dwa fè eksperyans lan, chak sa w depanse ou plop, ou make l, chak sa w depanse ou plop, ou make l, chak sa w depanse. Ou make l jiskaske lè timoun nan rive 17 an ou 18 an dja, m te depanse 1000 dola nan ou menm. De 0 a 17 an m depanse 1000 dola nan ou, kounye a ou menm, m pa konnen si w ap ranbouse m oubyen si w p ap ranbouse m, ou di mwen si m fè w kado l bagay. M ta renmen yon moun di m bagay sa. Pase timoun, Moun pa janm fin prepare pou timoun. Epi e pa menm sèlman nan lajan non. Menm sikolojikman, ou pa janm fin prepare. Sa vle di, men, ou ka fè preparasyon sikolojik la. Ou ka fè l, ou ka fè l, ou ka fè l nan kò w, ou ka fè l nan lajan. Men pa met nan tèt nou n ap janm fin prepare menm. Menm, menm, menm. E, m pa di moun fè pitit prematire non. Pitit prematire a se yon lòt sijè l ye. Ou ka fè timoun nan, men ou pa t prepare pou li vre. Pou di konsa, dja, m fin prepare, m te bezwen 2000 dola, dja m prepare, 2000 dola sa a se pou m fè yon timoun. Ou ta di 2000 dola sa l ap rive w sou 18 mwa oubyen sou 2 zan. Ou gen dwa poko gen menm 3 mwa, ou gentan depanse plis ke 2000 dola w te mete a, ou gentan depanse plis. Menm lè timoun nan fèt, li an sante, li an sante pa pou di kòb ou pral depanse lopital pa ka, pa dja, pa dja. Se pa pou di se yon kòb ou pral depanse non. Ou gentan depanse l, malgre timoun nan fèt li an sante, men l gentan depanse. Bon, l gentan depanse nenpòt 4 fwa lavalè, pou m byen di nou timoun. Moun pa janm fin prepare pou fè yon pitit. Ou ka toujou, tout moun bezwen yon vi meyè. Alò gen moun ki pa bezwen vi meyè, wi, pou pitit yo. Gen moun, depi l fè pitit la l fini. Wi, li manman nèt, depi l fin fè pitit la l fini, li pa ba w regle anyen pou li, li pa di w vini, li pa di w ale, sèlman manman nèt. Sa vle di se te yon rèv li te gen, rèv li reyalize. Nou konprann? Men tout moun pa panse menm jan. Ou konprann? Chak moun panse diferan. Lè w fin fè timoun nan, lè fini ou pa di l mouri, ou pa di l chape, pito w pa t janm fè l oubyen w te jete l. Se yon lòt krim ou fè ankò wi. Pito w te pran, pito w te konnen w ansent lan epi w pran yon konprime oubyen ou pran yon medikaman epi w jete l, ou fini. Tanke ou fè l, ou mete l sou tè, ou pa di l vini, ou pa di l ale, ou pa di l mouri, ou pa di l chape, sa bon sa pi grav toujou. Pase nan ka sa ou pa konn kisa w t ap grandi. Depi w ap grandi timoun nan san edikasyon, ou pa ka peye lekòl pou li, si l bezwen yon kou ou pa ka peye l, si l bezwen sa ou pa ka achte l, li bezwen sesi ou pa ka fè l, sa se yon lòt krim li ye. E timoun sa, si se li k ap batay pou leve tèt li, li ka lokesè a. Li ka pastè, li ka evanjelis, li ka vòlè, li ka gang, li ka tout bagay nèt. Ou konnen. Sa vle di, li ka nan bò ki bon, li ka nan bò ki pa bon. Genlè la m ap kanpe nan videyo a, wi timoun. Paske m tèlman gen bagay pou m ta di, men videyo a prèske nan 15 000 pèsòn, sa pou m fè? M pa vle pou videyo twò long. Toujou m fè yon videyo byen long la, m pa renmen. M te oblije post li paske m pa t ap gentan fè dezyèm pati a. M panse m ap kanpe la. M panse m ap kanpe la. M ap reponn lòt 2 nimewo yo pou nou genlè pita oubyen demen si Dye vle. M ap poste yo len aprè lòt jis pou nou ka konprann yo. Mèsi dèske w te gade videyo sa. Si w te like li, kite yon like sou li. Pataje l avèk yon moun ou panse ki ka renmen l. Abòne ak chanèl la epi kòmante anba di m kisa w panse. Tchaw tchaw!